Yon estati se yon skilti ki reprezante yon moun, yon animal oubyen menm yon espri, keseswa diven ou dyabolik. Èv eskiltiral sa yo ke nou toujou konnen ki toujou rete imobil e san ekspresyon, konn majorite fwa gen gwo espri ki kache dèyè yo. Akoz ke yo pa ka deplase oubyen fè jès ak pale, sa etone anpil moun lè yo te rive filme estati sa k ap deplase pou kont li ak lòt estati sa yo k ap kriye san, kriye lwil ak anpil lòt ankò. Ebyen, kòm dabitid, mwen swete w enstale w konfòtableman pou n al dekouvri ansanm nan videyo sa, 10 estati ki gen gwo mistè ki kache dèyè yo. Bonjou bonswa fanmi sa w pa t konnen an, mwen kontan avèk yon lòt fwa ankò pou m vin prezante w nouvèl videyo sa. Kote ke nou pral wè ansanm 10 estati ki gen gwo mistè ki kache dèyè yo. Avan nou kòmanse, si w poko abone ak chanèl la, m ap envite w fè sa koulye a menm pou w pa rate lòt bèl videyo ke m ap pote pou ou yo. Like videyo a si w apresye ide a epi pataje l pou l ka ede nou pote l bay plis moun yon fason pou ka ede nou agrandi fanmi sa ansanm. Deja, mwen di w mèsi pou sipò w, an nou rantre dirèkteman nan videyo nou pou jodi a. Yon estati Jezi k ap sekwe tèt li. Mwen pa kwè ke sa ap siprann ou si ou ta wè plizyè estati relijye nan lis sa a. Gen anpil moun ki itilize diferan divinite nan seremoni relijyez yo, e lè yonn nan yo fè yon bagay ke tout moun pa t atann, ebyen, yo souvan konsidere sa kòm yon mirak, menm jan ak estati Jezi sa a ke yo te rapòte k ap bouje pandan yon aktivite relijyez o Meksik. Estati sa a ki reprezante Jezi k ap pote kwa li sanble prè pou l al defile nan lari ki se yon bagay ke anpil katolik yo fè nan anpil peyi. Donk menm jan ak anpil lòt estati, estati sa w ap gade la a ap gade vè le ba. Ebyen, lè w ap gade l ki leve tèt li tankou se Jezi ki te fatige akoz de fason kou l te ye a, w ap sètènman pa jwenn lòt eksplikasyon pou ta bay ke panse ke estati sa a pa senp yo te filme pandan moman sa a. Sèl eksplikasyon rasyonèl ke rechèch yo bay sè ke estati menm jan ak sa yo, yo souvan fè yo an seksyon separe pou mete yo ansanm, donk se petèt paske tèt li pa t byen atache nan kò li ki fè l te sekwe a. Men, èske w panse li te ka jwenn ase ekilib pou l monte tèt li? Paske selon sa m konnen, li ta pi fasil pou l bese tèt li plis ke l te rive leve li. Lanèj blanch klinyotant. Premye rapò nou genyen sou yon estati ki t ap bouje, se yon bagay ki gen yon bon ti tan. Daprè enfòmasyon ke m rive jwenn, il semble ke videyo orijinal la te poste sou YouTube an 2011 ke yo te pran nan yon pwogram jounal o Meksik. Kote sa a ki te rele Reino Mágico, ki se yon pak datraksyon abandone ki twouve l a Veracruz o Meksik. Pak sa a ki te modi selon enfòmasyon yo ki eksplike rezon ki fè yo te fèmen l oubyen abandone l evantyèlman. Imaj yo ki te filme gras ak yon gwoup eksploratè iben ki te gen yon gou patikilye pou andwa efreyan yo, menm jan ak kote sa a. Donk si w ap chèche yon kote ke w ka santi w pè, ebyen Reino Mágico ta dwe yonn nan lis ou yo. Gwoup la ki t ap pran plizyè videyo de sa ki te sanse blan tankou nèj la nan 7 estati nen yo ki te byen si san lisans pou yo te fè sa. Ebyen, gen yonn nan eksploratè yo ki te soudènman montre enterè patikilye pou la stati blanch kòm lanèj la epi li te kòmanse zoume sou vizaj li. Donk si w ap gade estati la byen, w ap wè tankou li santi li mal alèz akoz ke etranje a t ap filme l. Ebyen, li te fè moun k ap filme l la santi kòman l te santi l e li te kòmanse ap bat zye li. Bagay sa ki te fè eksploratè yo kouri pandan y ap fè bri ki te montre ke yo te vrèman pè. Yon ansyen poupe. Nou pa vrèman gen anpil enfòmasyon sou videyo sa ki te upload sou YouTube ak kèk lòt sit nan ane ki te pase yo. Donk li vrèman difisil pou n ta konnen kilè yo te filme l. Ebyen sa pa anpeche ke lè w ap gade videyo a sa ka ba w chè de poul. Nan videyo sa, w ap gade menm jan avè m yon ansanm de poupe ki se yon sòt de poupe ki te fabrike nan ane 1940 yo. Yo konpoze de pay de bwa siye ki vin bay yon po ki vrèman dwòl alavni. Sa k parèt plis efreyan sè ke pandan w ap gade poupe sa nan videyo a ou ka wè klèman ke l ap fè mouvman ak bra li yo. Èske se yon poupe ante oubyen se yon moun ki trè bon nan fè fake videyo? Sa m ka di sè ke otan ke mwen pa ka jwenn yon bagay ki kontrè ki lye ak videyo a, li toujou rete yon bagay ki etranj. Yon estati ejipsyèn k ap deplase. Toujou gen kèk bagay ki entrensèkteman misterye apwopo de Ejip ansyèn nan ak tout sa ki lye avè l. Soti nan je de kat li yo ale jiska ansyèn malediksyon li yo tou. Donk sa vle di ke tout sa ki konsène ansyèn Ejip te sanble toujou atache ak malediksyon li, tankou la malédiction de Pharaon, malédiction de la tombe etc. Ebyen, lè estati Ejip ansyèn nan mize de Manchester te kòmanse ap bouje, tout moun yo te imedyatman kòmanse panse ke estati sa a li te modit. Selon videyo sa ke mize a li menm menm te founi, ou kab gade ti estati de 10 pous la k ap tounen sou li menm, ki vle aparaman detounen vè vizitè yo k ap gade l la. Anplwaye yo nan mize a ki te rann yo kont ke ti estati a ki toujou ap deplase chak fwa yo ranje l, ebyen yo te set up yon kamera pou filme sa k ap fè l deplase a. Èske se yon misteryèz malediksyon ki lakoz estati a ap tounen an? Ebyen, selon ekspè yo, se jis vibrasyon ki fèt lè moun ap pase oubyen veyikil yo ki fè l ap vire a. Anba estati a pa vrèman plat, ki fè ke l ap vire akoz vibrasyon ki koze pa sa k ap pase touprè li yo. Rezon ki fè yo tire konklizyon sa se ke se paske se sèlman lajounen lè gen trafik estati a ap vire pou kont li. Donk lanwit li rete byen trankil. Estati anba dlo. Estati anba dlo sa yo ki twouve yo nan yon mize da anba dlo vil sa ki rele Cancun o Meksik toujou vivan, men se pa nan fason ke w panse a. Anplis ke anba dlo sa se yon bagay senpa, estati soumarin sa yo gen yon dezyèm objektif ki bokou pli nòb. Yo te koule yo anba dlo a pou yo te ka kreye yon resif atifisyèl pou pwason yo ak lòt animo sovaj yo anba lanmè a ka viv ladan yo. Anfèt, laplipa nan estati sa yo deja gen yon sòt de vi akwatik akwoche ki rann yo teknikman vivan e yo toujou an mouvman. Aprè renovasyon ke yo te fin fè nan sant boudis la, te gen plis ke yon santèn moun ki te mete yo nan ran yonn aprè lòt pou yo te ka rankontre Tong Shu ki se abe sant la. Donk sa ta pral fè moun sa yo wè yon bagay ke yo pap janm bliye pou tout rès vi yo. Ebyen, yo ta pral wè plizyè estati Bouda nan sant de sèvis pou Djan de Kuala Lumpur la ki twouve l nan peyi Malezi ki t ap bouje lèv yo, bat zye yo, bouje pwatrin yo ak men yo epi emèt limyè anndan. Fenomèn etranj sa ki te pwodui pandan inèdtan te fè tout moun sezi. Donk se yon estati ki pa t fèt ditou pou sa, sa vle di bouje a, men gen anpil ladan yo ki toujou afiche yon nivo etranj ki totalman diferan, yonn pa rapò ak lòt. Gen plizyè temwen ki fè konnen ke omwen yon fwa yo wè lèv estati Bouda yo k ap bouje, ensi ke pwatrin yo, tankou yo t ap respire. Gen lòt ki konn bouje lèv yo, bat zye yo e menm bouje men yo de wo anba. A kisa ou t ap panse si w ta vizite estati sa yo k ap leve men yo, bouje lèv yo ak lòt pati nan kò yo? Ou t ap panse se yon mirak? La statue de Sai Baba. Selon enfòmasyon mwen rive rekeyi, Sai Baba se tankou yon vèsyon endou de Jezikri. Li se te yon ansènyan oubyen yon chèf espirityèl ki te denonse epi deteste pou la premyè fwa akoz de ansènyeman li yo. Ebyen, sa pa t anpeche ke li te fè anpil siksè gras ak ansènyeman sa yo tou. Li te gen yon milyon moun ki t ap swiv li avan li te mouri nan ane 1918, ki se yon eksplwa difisil a reyalize menm sou Facebook ak Twitter jodi a nan mond lan. Li te rekonèt tou kòm yon moun k ap fè anpil mirak ki enplike prensipalman reyalizasyon swè ak gerizon malad yo. Li te viv majorite lavi li pou kont li nan yon moske abandone, kote ke li te mete yon fe de jwa ap brile lajounen tankou lanwit, ki se te yon fason pou l te ka fè tan an pase. Ebyen sa w dwe konnen se ke ti bout videyo sa ke w pral gade la pral montre w ke menm aprè lanmò li, mirak li yo pat janm sese. Imaj sa w ap gade la se estati Sai Baba k ap fè mouvman ak men li yo aparaman, a tèl pwen ke menm kouwòn de flè ki te anwoule otou de kou li a te rive tonbe. Donk si w gade estati a de pli prè, ou ka wè en tou pti pe de mouvman k ap fèt ak men l yo. L'apparition à Tapao. Estati sa mwen twouve l enpe doute, men avan m ba w rezon poukisa, kite m ba w yon ide de sa k pase a. Bagay sa se yon mirak ki te pase nan yon sanktyè nan peyi Vyetnam. Ebyen, te gen plizyè santèn de moun ki te nan pelerinaj rive nan fèt devan yon estati Mari ki se manman Jezi. Videyo a montre sanktyè a ak estati Mari a a distans kote ke gen plizyè santèn de moun ki antoure li. Donk si w ap swiv videyo a byen, ou ka klèman wè ke moun yo ap reyaji a yon bagay. E lòske kamera yo tounen fikse sou estati a, ou ka wè estati a oubyen wòb blanch ke li pote a sanble ap flote nan van an. Byenke videyo a pa montre l byen, men moun ki te prezan sou plas yo deklare ke yo te wè estati a k ap bouje. Mentnan, m ap di w kisa m panse epi m ap tann reyaksyon w nan yon kòmantè. Premyeman, si w ap gade byen, w ap wè moun yo gen yon reyaksyon ki pa nòmal pandan estati a ap bouje a. Donk pa gade moun ki prè kamera a, gade de preferans moun ki prè estati a. Jan w ka ap gade la, ou ka remake ke yo pa t reyaji ditou, tankou sa k ap pase devan zye yo a se te yon bagay ki te toutafè nòmal. Yon estati ki swaf. Sa fè deja kèk ane, pri lèt nan peyi End te vrèman trè chè. Èske se akoz de yon mank de pwodiksyon oubyen se akoz de yon pratik kòmèsyal ki kontrè ak fason l te dwe ye a? Avèk anpil etònman, se pa ni yonn ni lòt. Ebyen, se te akoz de yon stati de yon dye endou ki te soudènman deside ke li te swaf epi bwè anpil lèt. Estati sa ki se la statue de Ganesh, ebyen, li se dye endou de la pwosperite e jan w ka ap gade l nan imaj sa yo, ou ka wè estati a k ap nouri ak lèt. Ou ka wè tout lèt la k ap disparèt nan kiyè a ki aparaman aspire nan bouch estati a san yo pa vide l nan bouch li. Mentnan, konesan peyi End ki se yonn nan peyi ki konsidere kòm des faux faiseurs de miracles e ki gen anpil fo pwofèt ladan l tou, ebyen sa ta pral fè yo kòmanse yon pwosesis degzamen a la loup de mirak la ki jiska mentnan n ap anrejistre videyo a ki poko gen pyès rezilta ki tonbe pou li. Donk èske ou panse gen chans pou bagay sa ta vrè? Mwen panse ke se sèlman rezilta yo ki ka bay si l vrè oubyen si l pa vrè. Mwen espere ke ou t renmen videyo sa, menm jan mwen te pran tout plezi m pou m reyalize l pou ou. Pa bliye like video a si ou te renmen l, pataje l tout kote pou ka ede nou pote l bay plis moun e sitou si ou poko abone, fè sa koulye a pou pa rate lòt bèl video ke map pote pou ou yo. Li rete pou m di w mèsi epi a tout swit pou yon nouvèl video.